Chèf, ki nouvèl? Ki nouvèl? Ki nouvèl? Men dwòn nan, men dwòn nan, men dwòn nan, ann ale! Men dwòn nan, men dwòn nan, men dwòn nan, ann ale! Babekyou a pa rezon, sa l pi pito. Bann vòlè! Tande, tande m k ap mwen. Babekyou a pa rezon, sa l pi pito. Babekyou a pa rezon, sa l pi pito. Si n renmen Babekyou, mete de men n anlè. Ki nouvèl? M mouri. Se pa sa m tande k ap pale, m mouri, m pa la, m al Kanaran. Sa k gen frè m cheri, ki nouvèl? Moun e jounalis wi. Moun e jounalis ou ye de enfòmasyon ye. Yo se jounalis gang ou ye tou, yo se jounalis gang. Bon wi, e se non sa nèg yo ban mwen. Ou konnen, se non sa nèg yo ban mwen. Tande, nèg yo ap toujou di w jounalis gang, paske ou p ap voye moute menm jan a nèg yo. Paske nan lespri nèg yo se bon zanmi menm w ap defann. Men poukisa? Reyalite w ka pale avè m. Tout jounalis ou tande k ap di w konsa e ke yo se jounalis gang yo. Ban m pran egzanp avè w. RL Prod ap plede radote. Ronald Louis Jeune, RL Prod. RL Prod m mawon, m tè nwa, m Kanaran. Pandansetan, RL Prod depi premye jou atak yo kraze kay mwen an 14 janvye ap rele m wi. E pa vre, pou jan m wè. RL Prod depi 14 janvye ap rele m, ban m al gad sou talè. Konn sa m pral fè la pou m pa egzajere? M pral gad sou tablèt mwen an si m ka gentan kouri fè screenshot yo pou l pa gentan efase l. E m ta swete ou menm kòm jounalis poko bay nouvèl la pou l pa efase l. Kote RL Prod ap di m ekri w jis m bezwen gen nouvèl ou kòman w ye. Men e dèyè enfòmasyon li ye. Lè misye wè m meprize l, m pa reponn epi l tonbe pale lòt bagay. E kounye a m vin wè lè m te fè misye pale a Matyas la, lè l te yon enfòmasyon l t ap bay sou Matyas a Donald. Ok. Matyas chèf Boston, lè Matyas te di misye se ti vòlè, misye se timoun Boston l ap touye l. Mwen menm m t ap di Matyas pa pale konsa nèg la e jounalis se kounye a m vin konprann nèg sa yo e ti visye yo ye. Menm jan ak Guerrier Henry, menm jan ak Guerrier Henry k ap manje ki an ekstaz, k ap bwè gwòg. Mwen menm m te di m pral site non jounalis Guerrier Henry te kouri rele m di m pa site non l. Bon ok antouka m pa fokis sou Guerrier Henry. M ap gen pou m pran Guerrier Henry kanmenm. Ya ann pale non frè m. Enfòmasyon ou bezwen paske ou menm e konsa l ye. M pa mete w nan ran tout jounalis yo non. M pa mete w menm jan ak tout jounalis men depi w rele m tou m pa pral di w pa zanmi m. Men nou pa zanmi tou paske m konnen gen enfòmasyon yo ou ka toujou kòmsi kenbe amitye avè m pou gen. Ann pale sa k gen ann pale kòman w ye sa w bezwen konnen. Bon e ou konnen m t ap gade rezo w la mwen wè e anpil bagay ap di. M p ap ba w manti m p ap ba w manti ann pale rapid di m kisa rezo a di. Bon rezo a di w mouri rezo a di ke gen ki di w blese grav gen ki di w mouri mwen menm E jodi a 21, se sa pou jodi a 21 janvye. Jodi a 21 janvye. Jodi a mèkredi 21 janvye. Non, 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 li gentan yon lòt jou la, jodi a gentan 22. Non, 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 jodi a mèkredi 21 janvye, men sa m vle montre w. Ou konn nou menm Ayisyen nan koutim nou, depi l pa jou klè, l poko jou pou nou. Ok. Sa vle di, li gentan minwi, li gentan minwi. Men nan koutim ayisyen, e lè l sizè di maten, ou pral di jodi a jedi. Nan lespri ayisyen, l toujou mèkredi la. Èske w konprann? Yeah, men nan la reyalite, jodi a 22. M gen videyo, m gen ekip videyo, èske w vle m voye pil videyo fè w kado? E wi. Depi 9 janvye, depi 9 janvye, m pral montre w bagay, m pral voye yon pil videyo fè w kado. Ok. Depi 9 janvye, videyo kote ke m ap fè, m ap montre moun pa t janm kite ba Dèlma. Kote ke y ap di ke m al kache, m al kache tè nwa. M al kache, ok. Mwen videyo sa m ap fè w kado yo. Men mwen wè depi omwen yon semèn la, gen anpil enfòmasyon k ap bay, gen de moun ki bay de enfòmasyon ke ou tè nwa, ou tè wouj, ou tèl kote. M tè nwa, m tè wouj, m tè nwa, m tè wouj, m tè mov, m tè mawon, m tè. Men se nan ki tè m ye la? M tande m tè nwa, m tè wouj, tè mawon. M lakay mwen wi menn. M lakay mwen, m lakay mwen. Ba Dèlma anpil wi menn. Nou ka mouri la, nou p ap kouri la. Sonje mo sa m te di w la. Nou ka mouri la, nou p ap kouri la. Ba Dèlma pa yon bagay piti non menn. Si Ba Dèlma te piti menn, yo t ap pote boure. Nan wè yo pa ka pote boure. Bon men Simo tou prè m nan. E si Simo ap antre Ba Dèlma, l p ap pran 3 minit non. Wi, mwen konn distans la. E, men. Ebyen bon, ok, men Ba Dèlma, men Ba Dèlma la, men Ba Dèlma la nan men nèg yo. Ok, n ap tann. N ap tann tout moman. Men si gon bagay frè m. Men operasyon yo kòmsi, bon, sa nèg yo. Operasyon, operasyon, operasyon tiye malere, malerèz, operasyon kraze kay malere, malerèz. Bon, ok, bon, bon, konnen w se nèg ki onèt, ou menm ou pa nèg ki. Se sa, se sa, se sa, se sa m ap di a e manti pou m rale 40. Se sa m ap di a e manti li ye. Nan enfòmasyon m konnen w toujou onèt, ou toujou ban m enfòmasyon. Ok, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Konbyen nèg ki tonbe nan zòn ou an? Enfòmasyon m ap ba w la se manti, ban m eksplike w yon bagay, ban m eksplike w yon bagay. 19 janvye, jodi a 21. M te bliye di w m ap anrejistre w, e m ap anrejistre konvèsasyon sa wi. Ah, ou ka toujou anrejistre. M pa gen pwoblèm sa w avè w. E ou mèt anrejistre m, ok. Bon, kòm w ap anrejistre m, ban m tou eksplike w sa. Paske m gen videyo m te fè. Ok. Ou la, ok. 19 janvye, lapolis antre Dèlma 2. Gon depo lapolis montre yo di yo sezi 18 fizi 12. Depi kilè bandi sèvi a fizi 12? Bandi teworis fizi 12. Ok. Lapolis antre sou lann Dèlma 2. Kòmsi gon nèg si mouri e li k ap chèf baz la. Lapolis desann li debake la. Nou pral, ou pral remake kòm jounalis al mennen ankèt ou. Kòm ou di w ap anrejistre m. Al gad si pou l wè lapolis te janm fokis sou 18 fizi 12 yo pran. Yo sèlman bay enfòmasyon jou a, epi wè lapolis pa fè djòlè. Jan ti rezo, jan ti blogè, paske lapolis avèk gouvènman Fils-Aimé a debloke 182 milyon goud pou l fè lòbi e ke pou gouvènman. Mwen lè yo ta jwenn zam lakay mwen, yo t ap fè djòlè. Fizi 12 yo, nan premye goumen depi kont Ariel, gon ekip kote ki te gen zam, m te pou jwenn fizi 12 sa yo. Ok. Kounye a, kisa m konn fè? M gen plizyè lòt fizi 12. Tankou nèg yo di yo jwenn 18 fizi 12, m gen nenpòt 200 fizi 12. Kounye a, m gen dwa gon fizi 12, m gen dwa gon fizi 12 ki an pàn, m al nan fizi 12 sa yo, m pran yon pyès, m ranje l. Chak sa m gen ki an pàn, e se tankou m fè 2 zam fè yon sèl. Kòmsi, chak lè m gon zam ki an pàn, m di al pran 12 zam mwen. M di amuryè a, moun k ap ranje zam yo. M di, èske pyès sa ap bon pou li? Li di m wi, ou mèt pran l. Epi m retire pyès sa, m retire pyès sa, jiskaske m bagay li. Lè atak yo vin ap fèt sou mwen, mwen di, mesye, polisye bèk ki djòlè aprè 14 an deksperyans, lapolis se moun, lapolis se moun ki Jeremi, li poko menm pran bis pou l antre Pòtoprens, li gentan di w li pran avyon pou l rive Nouyòk. Ok. Lapolis Jeremi, li poko, wè pati sa, kòm w ap anrejistre m ta renmen w sonje l. Lapolis Jeremi, e m ba w otorizasyon w mèt pase voice la nenpòt lè w ta santi w nan nesesite pou w pase l. Men, kòm w ap anrejistre m, grenn sa m ka mande w, m chwazi fè silans pou m kite nèg yo nan erè.